Kòman nou ye? Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer, mwen se yon credit repair specialist, e nou regle dosye imigrasyon osi. So, jodi a mwen te vle vin fè ti videyo sa konsènan anpil nan nou k ap toujou rele nou, sitou nou menm ki fèk antre nan peyi sa. M konnen nou ap rele nou, nou toujou ap mande enfòmasyon konsènan kredi. So, kisa kredi ye, like, pou ou menm ki fèk vini nan sistèm nan? Kredi se yon mwayen yon seri de bank, nou rele l lender isit, but oubyen bank, mete pou yo prete w kòb ke w pa genyen, ok? Prete w kòb ke w pa genyen pou fè yon tranzaksyon, kèlkeswa tranzaksyon li ye. So, pa egzanp, nou pral kòmanse depi piti ki se yon credit card, ok? Pa egzanp, yon bank prete w 500 dola nan credit card, ok? Pou itilize. So, 500 dola sa, bank sa, li prete w li davans, men se yon kredi li, sa vle di ou genyen pou peye l back. Si w itilize tout 500 dola sa, menm kote yo ba w l la, sa vle di ou sipoze peye yo back. So, kòman pou fè pou jere kredi w? So, li toujou rekòmande pou itilize 20 a 25 pousan nan kredi yo ba ou a. E toujou make sure ke ou peye l alè. So, nou nan ka de credit card. So, sa se premye pi piti ba kredi a. Dezyèm ka nou te ka pran konsènan kredi loan, kòmsi w al pran yon machin nan men yon bank oubyen nan men yon dilè, yo ba w yon loan, yo rele sa loan, like, toujou kredi a. But sa bank lan fè oubyen sa dilè a fè, dilè a kontakte yon bank oubyen yon lender, jan nou ka di l la, li fè w apwouve pou yon loan. So sa bank lan fè li menm oubyen lender a, dilè a voye pwopozisyon an ba li, voye kòb machin nan ba li, dilè a, li peye, bank lan peye dilè a kòb li cash. Sa vle di ou pa dwe dilè a, ou dwe bank lan. So bank sa li menm, sa l fè, li mete w nan yon credit payment, sa vle di chak mwa, ou gon nonb de kòb li require w pou peye l. So, gen tout pwosedi yo ladan, gen tout requirement yo ladan, si w pa respekte yo, yo ka rive vin pran machin nan nan men w. So, sa vle di, kredi a, fòk ou maintain li. Sa vle di fòk ou make sure ke ou itilize l byen, e make sure ke ou peye l byen nan lè ou sipoze peye l. So, sa se dezyèm ka. Twazyèm, nou te ka antre nan pi gwo kredi a ki se pou yon mortgage. Kòmsi ou achte yon kay, yon bank prete w yon kòb, ou achte yon kay, epi ou gen yon mortgage a yon bank. So, sa se youn nan pi gwo kredi yo. So, sa vle di, toujou menm process yo, bank lan, lender a pran w, li pran done w, li fè w konfyans, li ba w 200, 300 mil dola pou achte yon kay, li di w ap peye l nan 30 an, oubyen nan 15 an. So, sa se ou menm ki pral pran chwa a. So, kounye a la, ou fin pran kontra a nan men lender a oubyen nan men bank lan, ou di ou dakò pou fè sa, kounye a sa bank lan fè, bank lan peye kay la pou ou. Ok? Pa egzanp, si bank lan achte kay la nan men Jean, bank lan peye Jean tout kòb li cash, epi ou menm kounye a la, ou vin dwe bank lan, ou pa dwe Jean, paske bank lan gentan peye Jean pou ou. So, se konsa kredi a mache. E toujou menm prensip yo, w ap toujou peye l nan lè w sipoze peye l, e toujou gen requirement nan kredi sa yo, kòmsi nan loan sa yo, si w pa peye l, so, yo ka vin rive pran kay la nan men w, oubyen nenpòt sa yo di w nan kontra yo te ba w siyen an, si w pa respekte l, so, men sa ki ka rive w, men sa ki pa ka rive w. So, men pou rive nan kategori sa, ou sipoze maintain, ou sipoze pwoteje kredi w, e ou sipoze byen itilize kredi w. Kòman pou pwoteje kredi w? Pou pwoteje kredi w, ou konnen, ou gon credit card, oubyen ou sipoze peye machin ou alè, ou peye, ou pa kite lè pase san w pa peye credit card ou, sa rele an late payment, ou pa kite late payment antre nan kredi w, ou pa achte, ou pa itilize kredi w twòp, sa vle di ou pa maksimize kat yo ba w a, si yo ba w 500 dola, ou pa achte pou 500 dola, oubyen ou pa achte plis ke 500 dola. So, sa youn nan bagay ki ka mentnen w nan kredi. Men sa m vle fè w konnen, ou menm ki fèk vini ou wè w gen yon kredi 750, oubyen avèk yon moun ki gen kredi a depi 10, 12 an, 750, kredi pa moun sa plis siperyè, moun sa plis fasil pou l kalifye pou yon loan ke ou menm ki fèk gen kredi nan 650 la, nan 750 la. So, ou wè konparezon, So, kredi a li menm tou, li gen laj. Sa vle di, de mò grandi w ap grandi, de mò kredi w ap pi gran, de plis konfyans on bank ap fè w. Ou ka gen kredi 750, ou gen 1 an sèlman avèk kredi ajou. Mwen menm, m gen kredi 700, 6, 700, pa egzanp. Mwen gen 10 an oubyen 12 an kredi. Bank la plis fè m konfyans avèk kredi pa m nan, paske kredi history pa m nan, kredi history pa m nan, li plis pwofè ke ou, paske anpil bank oubyen lender pran chans avè m deja. So, sa vle di kredi m vini plis, malgre ou ka gen pi bon kredi ke moun nan, but avèk de aj kredi ou, ou vin gen plis, bank yo ap ba w plis konfyans avèk moun sa yo. Ou menm ki ta renmen ouvè kredi ou, ou menm ki ta bezwen konnen plis de kredi ou, oubyen ouvè kredi ou, oubyen ouvè yon credit card, oubyen chache yon kredi biznis, ou ka toujou kontakte nou. Nimewo pa nou ki se 321 805 91 62, 407 376 47 67. E pa bliye, nou nan sezon taks, rele nou pou nou ede w. Nou sèvi tout state yo nèt, nenpòt state ou ye a, ou ka rele nou pou nou fè taks pou ou. E n ap fè taks la nan legalman, w ap jwenn tout ti kòb ou te sipoze jwenn nan men IRS. Rele nou, n ap ret tann ou, taks rive, so nou la, n ap ede w. M kontan ti enfòmasyon sa a ka ede w. Si w twouve l enpòtan, ou ka pataje l avèk yon zanmi w ki bezwen jan de enfòmasyon sa. Mèsi, se frè w, Hugues.